salye w, ou pa t ap menm salye m. Bon, baby, m tou fatige, cheri, m wè m twò sou tou bloke, cheri. Fatig pa ka fè w pa salye m, kounye a fatig ka fè w vin la pou si m pa vin salye w pou w pa salye m. Bon, bon, te fè sa, cheri, pa gen sousi, poukisa w ap pede pale, fatig, fatig, bagay, cheri. Non, paske m wè se yon jou si w chanje avè m konplètman. Cheri, m pa chanje, m di w m pa chanje, men ou konnen m te fatige, sa m di w. Pa gen monte letan sou mwen konsa. Pa monte, se ou fè m fache. Lè w rete yon sèl bagay fatig, m rete yon sèl bagay, m pa vin salye w, m pa vin salye w. Kounye a, si m ap pale avè w de mwen menm, fò w oblije fache konsa? Non, mwen te jis rele w pou mwen te ka pale a sa mwen te mande w la. M pa t jwenn. Pa di m se sou menm bagay ke w bezwen retounen ankò non. W ap di sa n te pale a. Kisa m di w? Poukisa w pa konsantre w plis nan lapriyè? Priye cheri. A minwi w ap rele m pou sa n te pale a, se ke w pa priye. Sa fè m te rele w a minwi paske m panse se lè pa m nan. M pa di w kalme w, ou konnen nou ap sèvi Bondye. Nou sipoze yon modèl, yon egzanp. Nou poko marye. Fòk ou retire bagay sa nan lespri w. Yo, fòk kite bagay sa yo apa. Paske pitit pastè ye e m panse fidèl yo, se ou yo ap swiv. Ou se yon modèl ou ye menm. Hein? Kite mouri tande. Kite mouri. Bagay la fò menm. Kite mouri. Mezanmi, kote ti nèg sa yo sot konsa? Se pou m rele l pa pale. Tout sa m fè m pa ka di. Mouri w. Yo, pa. Vanessa, wi papa. Yo, pa fè m kaka konsa, men. Kisa m fè w? Lè w di m men Vanessa, sa m pral fè ansanm avè l? Sa vle di m pa rele pou repare eta w? Ah non, kite m fin pran dènye sa, men. M ap rele l menm. Vanessa! Yo, kite m fin pran. E pa Steve avèk sigarèt la, m pral kouri kite figi vakabon lòt bò a. Ki dyalòg ou panse m pral bay avè l la? M pral konsèy ki pi enpòtan pou mwen la se. Sa k fè w pa t pran moman la? Ah, gade sou sa. Gade, gade lè w vini. Mwen pa ta ka rete m chita jis ankò sa, ou konprann? Epi pran sa. Ebyen, kounya atansyon tande, atansyon. Atansyon wi. Antouka m gade wi. Ah, m pa gen pwoblèm nan lakay ou. Kiyès ou pa fè? M pa gen pwoblèm lakay ou. Ou pa konn sa vle di. Ade, ou gen.